Alò, nou gen avèk nou les membres du groupe Cool, yon jèn gwoup a Kap-Ayisyen ki deja anviwon 2 zan yo gen ap milite e jodi a la ki te envite laprès pou te kapab pèmèt ke yo odisyone premyè pwodiksyon mizikal yo, ki se yon bèl mizik ki sòti la. Li pral enpòtan pou ke nou fon jan la, dans la mesure du possible, pou n pale avèk kèk manm nan gwoup sila ki pral founi nou kèlke detay konsènan jèn fòmasyon mizikal sila. Alò nou gen youn nan manm gwoup la avèk nou, nou pale de Cool, tankou nou wè n ekri la a, e presizeman se maestro gwoup la ki la avèk nou, e se misye ki gen onè pou l kapab plizoumwen di nou kote non sa sòti, poukisa nou menm kòm jèn, kisa k te bouste nou menm pou ke nou te mete yon gwoup sou pye. Maestro, se yon plezi menm pou nou fè ti pale ansanm avè w. Bon, Samy One, e mwen salye ou paske ou te reponn a envitasyon pa nou. E jodi a se lansman ofisyèl gwoup la via media. Donk, e non Cool la pou m reponn a kesyon pa w la. Kote l soti? Donk, lè gwoup la fonde, gwoup la fonde, paske ou konnen avan tou li gen yon istorisite. Donk, gwoup la li menm li fonde an 2019. Donk, lè m di an 2019 la, nan ki, paske mwen menm mwen te kolèj Notre Dame, se la mwen fini. Epi, mwen te nan CND Express, paske ou konnen kolèj la avèk Kay Frè, yo toujou gen jan de gwoup sa yo, ki gen CND Express, epi Kay Frè a gen Melofik. Donk, mwen menm mwen te nan CND Express, mwen te batè alepòk. Epi, n ap jwe, men m te vin antre tankou nan yon kontèks, m di, bon, si ke gwoup sa yo menm yo la, se sèlman tankou lè gen yon aktivite nan kongregasyon yo, e bay relijyez yo sèlman se lè sa nou gen aksè a jwe. Nou pa gen aksè a jwe whatever kote n vle, epi nou pa ka al jwe tou san apwobasyon pè a tou. Epi m di bon, nou pa gen pwoblèm. M di, lè gen vakans, gwoup nou yo kanpe. M di bon, m di m pral fè yon fason pou m wè kòman m a mete yon gwoup sou pye, paske se te toujou rèv mwen. E lè ke m konn ap pale avè paran m, se te rèv mwen, paske m te toujou di mwen menm fò m gen yon gwoup mizikal ke m mete sou pye, e pou n wè kòman n a va avanse ansanm avèk jenès yo, pou n wè kòman n a fè tout bagay sa yo. Epi, kounye a, nou fonde gwoup la, m pale, m te di bon, m pral pale ansanm avè mesye ki nan CND Express yo, men pa tout. Epi mesye ki nan FIC yo tou, pou n wè kòman n a fè yon bagay ansanm, pou n wè kòman n a monte bagay la. Epi, m pale ansanm avèk nan mesye yo, paske gwoup la fonde ansanm avèk, tankou m ta va di w, se nou de lekòl sa yo. Se yon jimlaj de de lekòl, de enstitisyon eskolè sa yo ki te genyen gwoup deja ladan. Menm ki gwo pilye gwoup la, ou konprann? Apre sa, nou fonde l konsa, nou avanse, paske fò m di w tou, lè ke m monte gwoup la, n ap fè repetisyon, epi lè m al kot papa m, paske ou konnen avan tou, si w pa gen sipò bò kote paran w, ou p ap ka fè anyen. Fò w jwenn sipò e apwobasyon yo. Egzakteman, fò w gen sipò e apwobasyon yo. Donk, lè m al kot paran m, m di yo, bon, m fè djaz la, yo pa janm kwè m. Epi, m ap mande yo kòb m al nan repetisyon, paske nou potko te gen sal repetisyon pa nou, se mande kòb pou n al nan repetisyon, epi ke lè yo ban mwen kòb yo, m al nan repetisyon. Epi se yon jou, lè n fin pare, epi m fè yon videyo, m antre ansanm avèk li lakay la, epi lè m antre ansanm avè l, m ba yo wè l, epi yo di m, o! E gwosè travay sa? Yo wè la e pa jwèt ankò, e djaz la gentan sou pye. Se djaz la gentan sou pye, epi lè sa, yo di, bon, si ke m gen kapasite pou m kapab reyini anviwon 14 moun nan yon gwoup, bon, yo kanpe dèyè m, y ap bouste m. Donk, se yo menm m kapab di w ki ban nou bakòp epi nou fè l. Non gwoup la tou, byen avan jan ke ADM nan te di l nan konferans lan talè a, te di ke nou kòmanse repete men nou potko te jwenn yon non pou n te bay li. Se pandan ke nou chita ansanm, epi nou te n ap pale, epi kounye a la, mwen gen yonn nan moun ki, tankou m ta ka di, yonn nan manm staff solid gwoup la, epi ki pete di, epi di, bon, a mwen mesye, mwen wè nou tout cool wi, nou pa ka, epi kounye a la nou di, a mesye n ap tou rele djaz la Cool paske nou tout cool. Djaz la rele Cool, men si n ap gade òtograf la, nou wè ke Cool la ekri avèk K, e kontrèman jan nou konn wè l òdinèman se avèk C, men la se yon lòt bagay. Non, li pa gen kenn diferans. Se nou menm nou chwazi, nou chanje l, nou mete K a. Ou konprann, men se pa gen kenn diferans, se menm Cool la. Ou konprann? Bon bagay. Alò maestro, ou menm kòm jèn, lide a kòmanse lekòl e nou kontinye li. Men pou lenstan, nan kominote kapwaz la, nou konnen dan listwa gen anpil gwoup ki kòmanse konsa, se lekòl yo kòmanse e ki vin te fè anpil gwo siksè nan mizik la. Men pou nou menm, kijan nou wè apresyasyon kominote a avèk jèn gwoup sa a? Bon, nou menm yonn nan avantaj ke nou genyen, se ke ou konnen afòs ke nou jèn, Epi sa vin tankou ede nou, fasilite nou plis latach. Paske lè ke nou jèn e n ap fè yon bagay ki bon tou, e fè ke tankou jenerasyon oubyen piblik la kanpe ansanm avè nou, paske e souvan lè n al jwe, nou toujou gen yon piblik solid ki kanpe ansanm avè nou, ki toujou ap ban nou ankourajman pou nou kapab avanse vè lavan. Yon moman nan vi m ke m pap janm bliye. Chak fwa sonje l dlo koule nan zye. Nou sòti, se demare. Mizik sila li menm, depi kèlke tan m wè nou te anonse l. Pou lenstan, mizik la sanse fini, tout bagay oke ladan l. Pale nou enpe, kijan sa te ye an tèm de pwodiksyon pou n te rive reyalize yon mizik konsa? Paske m sot tande l la, mwen m pa p ba n manti, m satisfè de sa m tande a. Bon, mizik lan li menm, kote, kòman mizik la dabò li menm li ekri? Paske mizik lan li menm pandan nou nan repetisyon nou chita, repetisyon fini, n ap fè ti diskisyon antre nou. Epi kounye a gen pwodiksè djaz la ki se Michael Joseph. Epi l ap rakonte nou, li di mesye ban m rakonte nou yon ti istwa. Nou di ebyen nou pa gen pwoblèm ou mèt rakonte nou. Epi misye di monchè, e mesye m gen yon patnè m ki la ki gen yon pwoblèm, yon difikilte. Nou di, di nou ou mèt di nou monchè. Epi li di bon monchè. E ke misye li menm li gen yon mennaj menn k ap fè l pase mizè, k ap fè l pase mizè. Li konn ansanm avè fi a la, telefòn li sonnen l deplase, e se fè l wont whatever kote l pase, ou konprann. Sa di. Y ap prese misye, epi m tou di misye, bon, kote papye w ansanm avè bik ou? Misye di bon, m pa wè sa se yon ide mizik ki monte la. Misye di, kèt, ou sa w bagay la? Misye di, epi ok, pa gen pwoblèm. Epi misye ale, aprè kèk tan, misye pale, li di mizik la fini. Alò, se konsa lide menm pou tèks mizik la, men kiyès ki te pote kolaborasyon pou nou, pou nou te rive reyalize yo nan sa ki gen rapò avèk studio, nan sa ki gen rapò avèk lòt aspè teknik yo ke nou konnen yo, e kijan sa te ye? Bon, m kapab di an tèm de pwodiksyon tou, se nou gen ansanm avè nou, nou pral fè apèl a li, Christopher! E Christopher. Kiyès Christopher ye? Se kibòdis djaz la. Ah, gwo koze menn. Nèg yo trè jèn. Ti avanse, fò ti avanse. Bon basis tou, m renmen wè misye anpil. Basis la, e basis la fò ti avanse. M renmen wè misye anpil menn. Paske misye jèn, bon m kab di hey, lè misye ap jwe menn bas misye paske e motè avè l. Yo, e gwo koze nèt menn. Misye fò ti sa, misye li gen ke 14 an. Se yon timoun. E tankou nou wè l la, misye se basis de Cool. Yep. E misye la, misye la, ou di se youn nan moun tou ki nan zafè pwodiksyon, ki gen wòl enpòtan ladan l. Ah wi, bon, bon m kite l pale, paske menm mwen pa konn. Vini frè mwen, kijan sa ye? E tou dabò, men, e kite m felisite nou ankò yon fwa paske nou fè yon travay ekstraòdinè, bèl mizik, e nou panse ke li pral gen pou fè chemen l gras avèk estrateji ke nou pral mete an plas yo la a. Mentnan, di nou non, o nivo de pwodiksyon, kijan sa te ye pou ke nou te rive reyalize pwojè sa a? Anfèt, o nivo de pwodiksyon an, se te yon veritab plezi paske Maestro Mike se patnè nou ansanm. Nou fè plizyè bèl mizik deja ansanm. Nou gen anviwon yon ventèn de mizik ke nou travay la ansanm deja, donk ki nan kès. Donk, lè nou t ap travay mizik sa, se te yon veritab plezi paske anfèt, se yon patnè nou t ap swiv, ap swiv yon patnè nou epi n ap fè bèl travay. Donk, anfèt, se te yon bèl eksperyans. Bon bagay mesye. Tankou m te mande nou sa deja, m espere ke nou pa reponn mwen la ankò. E mwen konn youn nan moun ki trè enfliyan nan sa ki rapò avèk pwodiksyon Cool. E èske ou estime ke, pa kite maestro a reponn, m ap prefere ke se ou menm ki ban mwen repons la la kounye a. Èske nou estime ke nou an mezi pou ke si nou pa ke live, nou ka jwe mizik sa ansanm? Depi avan mizik la soti, mizik la poko mikse, nou te gentan start tout mizik la nèt, voye nan yon fason, Bon bagay. Bon, ede m pran basis pa m nan. Paske m ap swiv misye depi kèk tan. Se pa yon sèl basis nou gen, se de basis nou gen. Ap fè yon travay ki ekstraòdinè. Ou al kanpe mete bas li la. Se nan kòb la k ap sòti. Yo, misye, nivo bas misye pa nan laj li, sa se si. E frè m, tou dabò, kite m mande misye sa. Depi ki lè w konn ap jwe mizik? T ap jwe mizik. Mentnan ou menm, kisa k te motive w ki fè se bas ke ou menm ou te chwazi pou jwe? Èske petèt gen lòt moun nan fanmi nan ki se mizisyen epi w swiv liy nan oubyen kisa k te enfliyanse w, kisa k te pouse w menm pou w te chwazi enstriman sa a? Anfèt, se paske se papa m ki te renmen jwe bas nan legliz, paske li te abitye jwe nan legliz. Kounye a, sa vin pouse m. Sa pèmèt mwen se bas m chwazi. Bon bagay, men m panse ke ou jwenn anpil apresyasyon de moun ki ap swiv ou, ki di ke hey, yo vrèman renmen sa a. E tou resaman la nan Okap Takeover, nou wè kijan Cool t ap jwe, se te vrèman cool e se te ekstraòdinè. M wè feedback yo, moun yo montre ke hey, jèn gwoup sa li menm li merite sipò. Men ou menm kòm jèn, ki garanti ou ka bay mesye pou w ap kontinye fè moun avè yo? Èske ou menm, ou estime ke bon, pwojè Cool la, ou twò ladann tèlman e ou konnen ke menm si ta va petèt gen lòt gwoup ki fè apèl a ou menm, Cool gon garanti ke w ap toujou la pou bay sipò? M ap toujou la paske. Anfèt, gwoup la, ou menm ou pami moun ki kòmanse avè l? Ou pa t kòmanse avè l? Ok. Se lòt basis la. Lòt basis la ki te kòmanse. Mentnan, ou menm tou, kijan ou jere sa paralèlman zafè lekòl ou avèk mizik la? Kijan ou jere sa? M jere sa trè byen. Pa egzanp, le vandredi, m konn fè repetisyon. Bon bagay man. Kite m felisite w, m espere ke w ap kontinye bay moun yo bas. Menm si m wè bon, e misye grandi plis kounya, e bas la, bas la, misye ti fè yon ti wotè sou bas la kounya. M vrèman, vrèman renmen lòske m wè misye avè enstriman l, se gwo koze menn. Felisitasyon frè m, kenbe la epi e kontinye bay moun yo bas. M ap fè yon avi sou sa w sot di mesye la. E wè sou zafè lekòl la, se yon bagay ki vrèman enpòtan trè souvan. Ou konprann? E fòk tout, w ap jwe mizik, lekòl la fò tout de sou li balans. Sa se klè. Ou konprann? W ap jwenn yon nèg la tou ki ta ka di w ki nan zafè lekòl la, tout lekòl. Ke lekòl epi m ap pral fè kanpe yon bagay kanpe. Non. Tankou sa m prefere kanpe yon nèg pou yon bagay sa. Pa gen bagay konsa, tout nèg dwe kenbe nivo a stab. W ap jwe mizik fòk w fè lekòl paske pa gen sa. Bon bagay. Alò mesye, m panse ke nou menm kòm mizisyen e kòm moun ki gen etid yo ke nou menm n ap kontinye avè l, ki garanti ke nou ka bay kout kako a. Paske konnen moun Okap trè sansib pou sa, pwodui lakay yo, nou kanpe dèyè l, e ki garanti ke nou ka bay moun ki se fanatik mizik, ke Cool ap kontinye la pou fè yo plezi. Maestro. Bon, nou menm, sa ke nou ka garanti, e gen yon mo ki enpòtan anpil, nou menm, nou pa janm sispann travay. Se travay n ap travay pou nou wè kòman n a satisfè piblik nou. Sa se, nou klè sou li. Ou konprann? Se sa k fè nou toujou fè le meilleur de nous menm pou lè ke n al jwe whatever kote a, pou nou gen apresyasyon piblik la. Alò, mesye, se te yon plezi m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. Oh, Samy One, bon bagay tout tan. Pou l remèsye w tou pou ti entèvyou sa, ti pale nou, ti kozri sa. E donk, e nou remèsye tout moun tou k ap koute nou la tou. Epi, enjoy mizik la. Bon bagay, donk nou tande l Cool, se Djaz Okap, jèn gwoup avèk de mizisyen trè trè jèn. Moun Okap kanpe dèyè l, fanatik mizik sipòte yo paske gras avèk nou menm yo ka ale. La gen Yvonel Valmir zanmi m, alye sur tankou m renmen di l frè m, misye ki m wè ki kanpe dèyè do Cool, m pa konnen avèk ki stati, m pa konnen tou ki fonksyon ke misye okipe efektivman anndan benn nan. E Yvonel ki pral di nou, èske se manadjè, èske se atache de près, èske se moun ki jere zafè kominikasyon moun djaz la, m pa konnen. Yvonel men se yon plezi, e jodi a la se te prezantasyon ofisyèl a la près de Cool. Di nou non, e ki chapo ke ou menm ou te akonpanye mesye yo? Monchè Samy One, se yon plezi man pou m kapab ansanm avè w e sou platfòm Samy One Show a. E monchè jiskaprezan m poko vrèman gen estati nan Cool. Men kòm etan jèn, mwen twouve l nesesè pou ke nou sipòte nèg yo dans la mesure du possible. Paske li pa fasil pou gen, nou ka di pratikman des mineurs ki deside jwe mizik. Paske pou laplipa nèg yo gen nan yo ki nan lekòl klasik toujou, e gen nan yo ki nan nivo inivèsitè, nèg yo deside pou yo fè yon karyè mizikal. Nou konnen se pa fasil, men kòm m toujou di l, à l'instar de Richie, à l'instar de Arly Larivière, Jean Marc Valcourt et tant d'autres ki te kòmanse lekòl e ki vin bay sa yo bay jodi a. M panse le fè ke nou genyen des jeunes ki ankò a lekòl ou di mwens a linivèsite ki deside pou yo jwe mizik, mwen panse nèg yo ap eseye kreye konfyans pou avni mizik la. Paske mwen panse ke jenerasyon ki la gen pou l ale, fò genyen des jeunes ki ranplase yo pou kontinye fè travay la. Mwen panse Cool se yon ansanm de jèn akademikman ki gen bon nivo, men nèg yo trè devwe tou, nèg yo renmen sa y ap fè a. Mwen panse se apati de mentnan pou nou kòmanse ankadre yo, pou ke aske yo jwenn vitès de kwazyè yo, pou yo devni vrèman e des véritables superstars dans les jours à venir. Alò, se sa, tankou Yvonel di l, li la kòm yonn nan moun ki kanpe dèyè do paske l estime ke pwojè a li menm li merite sa a. Alò, si ta va petèt gen yon apèl ou ta va lanse a fanatik mizik oubyen kominote kapwaz la an patikilye, se kisa l t ap ye, alanvè de, m kapab di, anvè Cool? Monchè, pandan m ap eseye ede mesye yo fè estrateji, men m ap eseye mande moun yo tou sipòte yo, paske jodi a gon gen jèn ki nan laj sa ki petèt livre a la dwòg, yo menm yo chwazi lekòl epi mizik. Mwen panse ke sosyete a sipoze konsidere sa e pran sa gran e sipòte yo dans la mesure du possible, jan m sot di l la, e sipòte yo nan tande mizik yo, sipòte yo lè y ap jwe soti al danse yo, sipòte yo tou nan konseye yo, sipòte yo nan mande yo tou pandan y ap fè mizik lan, pou yo rete lekòl. Paske m panse ke plis akademikman ou gen pi bon nivo, se plis ou ka pwodui de mizik ki bokou pli de kalite pou melomàn konsome. So m panse ke Cool merite sipò e popilasyon kapwaz la. Nou menm nan medya n ap fè pati pa nou an nan nivo nou kapab. E fò n di ke nèg yo gon mizik ki pral soti la samdi ki rele Demare m ki gen Gwario Nèg sou li. N ap mande moun yo sipòte nèg yo, pataje mizik la epi jan m sot di l la, lè nèg yo afiche vin danse yo. Bon bagay Ivo e m espere ke djaz la li menm li kontinye fè chemen l, ou menm tou kontinye kanpe dèyè do mesye yo la, se sa n ta swete. Sipòte nèg yo nan nivo m kapab. Bon bagay frè m. Alò se te yon plezi pou ke nou te pale avèk Yvonel Valmir, youn nan moun ke nou konnen ke nou gen de trè bon rapò, ki kanpe dèyè do djaz sa, ki se cool, tout kote li afiche, kanpe dèyè l, mizik yo bon, ba yo sipò nesesè la. Epi detay ap vini soon. Detay, byento.